Bonjou oubyen bonswa e fanatik Rafi Officiel yo. Kòman nou ye? M konnen e sa fè lontan ke n ap veye pou pwojè an ki te kòmanse an tèmine. Men nou te gen anpil pwoblèm e se rezon sa k fè nou pa t demare ansanm avèk pwojè an jiskaske nou pa fini. Bon, anfèt, nou gen DG nou ki t ap sot nan travay li byen ta, e vòlè te arive rale zam sou li, pran valiz li avèk tout sa k ladan l. Bon, devèn pa nou, kat memwa k te gen tout pwojè an sou li an, ki se La haine contre l'amour, bon, tout te sou telefòn li, te nan valiz lan, li pa arive sove absoliman anyen. Bon, anfèt, sa te fè on gwo enpak sou gwoup lan e nou konnen sou fanatik yo tou. E tout moun te sibi nan moman an. Men Bondye fè nou gras, nou amelyore bagay yo paske nou retounen ansanm avèk menm pwojè a. Nou kòmanse travay sou li e nou gen yon pi bèl pwojè ankò ki pral sòti la ki se Krik Krak, byen se vre nou te tande pale de li deja e n ap vini avèk de pwojè sa yo on sèl kou. N ap tèmine. Nou konnen ou t ap soufri anpil. N ap kontinye di w kontinye sipòte nou, rete ansanm avèk nou, menm lè w wè nou poko te lage pwojè an, bon se pa fòt nou, se rezon sa ki fè nou pa t gentan jere tout bagay. Nou swete w kontinye sipòte nou, kontinye fè moun abòne, sipòte nou, like nou sou YouTube lan, epi n ap avanse a pwojè an pou ou. Moun Okap cheri, m konnen se fèt nou tou, paske Okap la la. Anpil gwo djaz ap jwe, anpil plezi la, paske Okap la la, Okap la cho, m swete nou kontinye pran plezi, aprè plezi, n ap tonbe nan la haine contre l'amour, piw, n ap prale.